Medam e mesye, gen de bagay k ap pase nan peyi Dayiti, se nan rèv pou ta wè yo. Men malerezman, tout moun ap asiste yo je klè. Lanmò 100 jou alyas Bawon Plenn nan, ebyen misye frape polis nasyonal on lòt fwa ankò. Ebyen enstitisyon an se yon lòt souflèt marasa kote l pran nan men gang sa yo jounen jodi a, kote nèg sa yo fin touye plizyè polisye nan Bon Repo, e jounen jodi a Lanmò 100 jou jwenn mwayen pou l antre anndan komisarya pou l mete dife. E aprè pou misye vin chita do touni pou l ap site non anpil vakabon ki anndan peyi a. Ebyen premye non misye t ap site se te Ariel Henry, vòlè bèf, vòlè kabrit, kasèd peyi. Se konsa misye t ap pran anpil dosye pou l ap site non. Medam e mesye, sa se yon pi gwo wonte l ye pou polis nasyonal Dayiti ki la pou pwoteje e sèvi, e jounen jodi a kote gang yo ap mete gwo defi sou tèt enstitisyon sa a. Medam e mesye, ebyen bagay yo vrèman konplike nan peyi Dayiti jounen jodi a. Kiyès ki mete yo? Se nèg k ap dirije nou yo ki asepte sèvi avèk gang jounen jodi a, se gang k ap ba yo defi, yo pa kapab fè anyen pou nasyon an. Ti Lapli, misye deklare, tout moun ki vle viv ansanm, an nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab jwenn yon solisyon pou peyi Dayiti jounen jodi a ki fin efondre nan men nou. Se deklarasyon Ti Lapli. Misye di, si nèg yo, si nèg ki, nèg ki pa vle viv ansanm yo, viv pou tèt yo. Men sa ki vle viv ansanm yo, ann ale. Genyen Izo, dezyèm chèf baz 5 segonn ki deklare tout moun ki te kite kay yo nan Matisan yo kapab retounen. E misye di, p ap gen pwoblèm pou machin sikile nan Matisan pase ale nan sid la alèz san yo pa fouye nou, se deklarasyon Izo. Misye di Viv Ansanm ap fè yon gwo bagay anndan peyi a jounen jodi a. Misye di l voye voice pa l la ale e l mande pou tout moun yo retounen lakay yo. Ebyen misye di tout lòt geto yo pral fè l menm jan ansanm avèk li e se pa sèl li menm tou k ap dirije yon baz. Se deklarasyon Izo k ap dirije baz 5 segonn. Medam e mesye, Ariel Henry pa kapab mete pye l jiska mentnan nan peyi a. Nou konnen li genyen plis ke 12 jou deyò la a, kote l te pran kalòt nan men Luis Abinader e jounen jodi a, li pran dezyèm souflèt marasa nan men Luis Abinader. Nèg sa yo se peyi y ap fè, yo pa vin ranse avèk moun. Ebyen, yo mete Ariel deyò kou chyen. Ebyen, Ariel Henry yon dezyèm fwa l te mande pou l retounen. E Abinader voye di li p ap resevwa moun sa yo lakay li ankò. Tout gen pou vini yo, pral gen eleksyon nan peyi Sendomeng, ebyen Luis Abinader ap asire plas li depi anlè e pèp dominiken an kòmanse ap felisite Luis Abinader paske l te mete sansi sa a deyò anndan tèritwa l la. Ebyen yo menm se pwoteje y ap pwoteje tèritwa yo, se peyi yo y ap sove, se pèp yo y ap bay yon bon direksyon medam e mesye. Ebyen nèg sa yo nou konnen k ap dirije peyi Dayiti, yo renmen peyi a, men yo pa renmen nasyon an, yo renmen tout enstitisyon yo paske se yo menm k ap ba yo kòb pou woule bèl machin, bèl fanm, ebyen voye pitit yo lekòl, byen manje anndan peyi a, ebyen jounen jodi a, nasyon an ap peri, pa gen okenn anyen pou nasyon sa a kapab sove jounen jodi a, ebyen tout nèg ap goumen, tout nèg ta vle yon pati nan gato a, ebyen gato sa a se sa k fè tout nèg yo pa janm vle mete tèt yo ansanm pou kapab sove Ayiti. Paske Ayiti gen tèlman gen ti pati, ebyen tout ti pati sa yo pa vle mete tèt yo ansanm. Yon konsyans nasyonal l ap kapab sove peyi a, retire l anba soufrans sa. Ebyen jounen jodi a, si gang yo kapab ini yo pou yo ansanm, pou yo fè sa y ap fè yo, pran anpil komisarya, mete polisye deyò, kase anpil bagay, ebyen se ini yo ini yo. Poukisa nou menm ki gen otorite anndan peyi a, nou pa kapab jwenn yon konsansis avèk tout ti pati sa yo k ap bezwen pou yo souse Ayiti konsa? E nèg sa yo se afè pèsonèl yo y ap regle anndan peyi a. Medam e mesye, nou pral kapab fè w tande deklarasyon Guy Philippe la. E aprè Guy Philippe, rete anndan videyo a, ou pral tande deklarasyon Arab la, kòman Arab t ap pale nan yon voice li te voye bay popilasyon ayisyèn nan. N ap di yon gran mèsi avèk chak moun ki pral gade videyo sa a. Pa bliye si w poko abòne, ebyen fè sa pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Pa bliye tou mete l sou tout pou kapab resevwa tout videyo ke n ap lage sou platfòm sa. N ap di yon gran mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl Ayiti Toussaint Lakay. Yo pa janm konn sa k ap di an oubyen m bon. Dimwens yo kon. Brother, gon seri de nèg sektè prive, klas politik ki pè amnisti. Amnisti an sa li ye, yo pa janm konn sa k amnisti an oubyen m bon. Dimwens yo konnen l, yo pè l. Yo pè sa k rele amnisti a. Tout moun konnen kijan etap yo ye nan kesyon amnisti. Premyèman, gen komisyon verite a. Paske fòk pèp la, fòk nou konnen. Kijan n fè rive la? Kiyès ki ame jèn gason sa yo? Kiyès ki ba yo zam? Kiyès ki konn ba yo lòd? Kòman yo fonksyone? Lè w fin gen verite, w fin konn kòman bagay yo ye la, ou gen jistis la. Fòk jistis fèt. Ay gen anpil viktim. Anpil moun ki oblije kite kay yo. Anpil moun ki tonbe, ki mouri. Lè jistis fin fèt, gen padon. Mwayenan ke moun nan kolabore, kontinye kolabore avèk Leta pou aprann nou, pou di nou kòman nèg sa yo fonksyone, kòman yo itilize yo. Pou sa pa janm retounen fèt ankò. Jodi a ou ka tiye tout nèg sa yo. Epi demen bagay la vin pi rèd. Sa sa pral sèvi la repiblik? Donk se sa k fè nèg yo panike, yo pa vle ke pèp la konn verite. Yo pa vle ke moun konnen kiyès ki t ap ame jèn gason sa yo, jèn fanm sa yo. Kounye a yo tout ta swete, ta renmen pou yon fòs onuzyèn rantre la, tiye tout, asasinen tout. Pou sa yo konnen an, nou menm nou pa janm konnen l. Pou verite a, pou pèp la pa janm konnen l, pou Ayiti pa janm konnen l. Sa p ap fèt. Fòk nou konn verite a. E fòk nou asire n ke delenkan a kravat sa yo, nèg ki t ap ame jèn gason ak jèn fanm sa yo, kote ti malere ak zèl sapat te ka achte gwo zam sa yo? Kote nèg yo te kab fè tout bagay sa yo, achte minisyon, bagay byen chè sa yo? Donk tout moun sa yo, yo panike, yo pè. Yo pa ta renmen ke gen komisyon verite pou mesye sa yo, jèn gason, jèn fanm sa yo vin di n verite a, vin di lanasyon verite pou nou konprann e pwoblèm nan. Donk tout efò yo kounye a la, tout jefò yo, tout sa yo vle fè, se pran pòz nèg de byen yo, epi anba anba ap mande pou Loni vini, vin asasinen tout. Epi aprè, lè yo bezwen l ankò, lè bagay la ap sèvi enterè yo, pou yo reyame lòt jèn gason, lòt jèn fanm, epi pou sik la kontinye. Nou menm nou te pwomèt ke n ap ede pèp nou, n ap kanpe e n ap pran tout mezi pou n ede pèp ayisyen an, pou n soti nan twou ke n ye a la, kèlkeswa sakrifis pou nou fè a. Paske Leta gen anpil bagay li pral depanse, moun ki viktim yo, moun ki te oblije kite kay yo, moun yo kidnape yo, moun yo kraze ti biznis yo, fòk Leta peye yo. Fòk Leta fè yon jan pou l dedomaje moun sa yo, paske se sou responsablite Leta ke moun sa yo viktim. Fòk moun sa yo ka tounen lakay yo. Se devwa Leta. Men fòk nou konn verite. E pou n konn verite a, li pase pa sa. Fò n tande mesye yo. E fòk mesye yo gen enterè pou yo pale. Fòk yo gon santi yo gon enterè pou yo ede nou konprann konpleksite pwoblèm sa. Sinon nou pral retonbe ankò nan menm pwoblèm nan. Se sa yo vle fè. Se sa oligachi a, ti elit pouri sa a, se sa l vle fè. Se sa yon sektè nan klas politik la vle fè. Yo pa vle ke nou konn verite. Men sèt fwa si n ap konn verite. E yo p ap kab vòlè batay pèp la. Sa p ap pase, sa p ap fèt. Teriel te. Mwen di bravo ak tout nèg ki gen zam nan men yo. Tout moun ki nan katye popilè yo kòmanse tounen lakay nou. Arab vin pale avèk pèp li. Jodi a nou wè tout difamasyon k ap fèt kont Arab. Lè n gade nou wè Teriel Telus ki te mande liberasyon Arab. Se menm Teriel Telus sa jodi a ki ta renmen pou Arab asasine. Chak jou Teriel Telus leve, li afilye mawon baz. Lè m pa 5 segond, mwen se baz Pilat, mwen se baz Izo, mwen se baz tout kote. M grenn bagay, ban m di w Teriel Telus. Jan lavi seksi pase mal la, ou p ap ka detwi lavi m menm jan lavi seksi. Jodi a, Arab pa t janm yon prizonye. Arab se yon kidnape, yon kidnapin ke yo te fè sou li. Pandansetan, ekip asasen opouvwa yo te kidnape Arab, yo t ap fè yon toune avèk Arab, y al boure Arab Penitansye Nasyonal san jije. Paske yo pa t gen anyen yo te ka repwoche m. Nèg yo di m te bay 55 mil zam, ki zam manchèt. Y al rale yon ti videyo moutre. Sa pa mache. Tout sa nèg yo ap fè pou yo te fè traktasyon, difamasyon sou Arab, pèp ayisyen te rete soude bò kote Arab. E se si batay Arab ap mennen an, l ap kontinye mennen l. Jodi a, pa gen pèse, pa gen okenn moun ki soti nan prizon penitansye nasyonal ki evade. Nou gen yon sèl evade nan peyi a. Li rele Ariel Henry. N ap chache Ariel, nou pa ka jwenn Ariel. Se sèl Ariel ki evade. Jodi a, se pou Ariel met grenn nan mouda l pou l antre la a, pou m wè si e pa yon evade l ye. Li vini nan Facebook n ap pran l. Li vini sou YouTube n ap pran l. Li vini sou Instagram n ap pran l. Sou kèlkeswa sa l vini an, n ap resevwa l. Paske jodi a, pèp la di nou pa rekonèt Ariel. Ariel se yon asasen. Ariel se yon kidnapè. Ariel se yon chèf gang. Jodi a, lè w di konsa m se nan baz Pilat mwen ye, m te nan baz Izo, m te nan baz Ti Lapli. Jodi a, Ti Lapli avèk Izo, kèlkeswa Babekyou, yo plis sanble m wi. Yo sanble m! Paske jodi a yo pran konsyans. Zam ki nan men yo a, m wè y ap vire l sou moun ki te ba yo l la. Se sa m te konn di nèg yo chak jou. Bwavo mesye! Bwavo! Bwavo mesye! Zam ki nan men nou an, vire l! sou moun ki te ba nou l lan. E n ap kontinye batay la. Si n gen malè n febli, lòt semèn nan yo pral fouye yon tou pou yo mete nou tout. Se pou n kontinye goumen, pou n batay, pou n defann byennèt nou. Nou pa gen peyi de rechanj. Dayè nou menm ki gen zam nan men nou, yo di nou nou pa gen dwa pati. Nou pa gen wonnpòt nou ka fè. Nou gen la pou n goumen. Se nou k pou goumen, pou n defann entegrite nou, pou n defann bout tè nou. Menm jan Arab pa gen foli pati a, nou menm tou n pa gen foli pati. Men batay pou peyi nou mesye. Peyi a kwè nan nou kounye a wi. Peyi a kwè nan nou. Jodi a polis nasyonal, ti mesye lame m yo, m pale avèk nou. Tande larezon. Tande larezon. Pa kite moun k ap mete nou devan pou n al goumen kont pèp la, pou n al goumen anfas pèp la. Paske jodi a gon grenn bagay ti pèp ayisyen an, li bezwen viv. Mwen di bwavo ak tout nèg ki gen zam nan men yo. Tout moun ki nan katye popilè yo kòmanse tounen lakay nou. M pran sa sou do m. M pran responsablite sa sou do m. Tout moun ki gen, ki konnen ke ki te kite katye popilè, tankou fanmi m ki te kite Kafou Fèy, fanmi m yo ki te kite Lasalin, tounen lakay nou. M ba nou garanti, pa gen nèg ak zam k ap teworize nou. M ba nou garanti, depi jodi a la, tout moun tounen lakay nou. Ou menm ki te kite Kafou Fèy, ou menm ki te kite Kanaran, ou menm ki te kite kèlkeswa zòn nan, tounen lakay nou. M ap pale a Lanmò 100 Jou, m ap pale a Ti Dyèf Kanaran, m ap pale avèk tout nèg ki gen zam nan men yo, m ap pale avèk Ti Lapli, Izo. M konnen ke jodi a nou met tèt nou ansanm. Ann fè yon bagay serye pou n viv ansanm. Se sa Theriel pa ka tande a, viv ansanm. N ap viv ansanm. Se sa Theriel Thelus pa ka tande a, viv ansanm. E n ap viv ansanm jiskaske n delibere peyi a ansanm. N ap viv ansanm jiskaske n delibere peyi a ansanm. Paske jodi a m fyè lè m gade m wè nèg a zam, yo di gade ti pèp la se frè m nou ye tounen lakay nou. Yo di ti pèp la tounen lakay yo, epi yo pran zam nan, yo di gade, moun ki te ban mwen l lan, nèg a vès ki t ap mache bay konntenè zam nan katye popilè yo, vire l sou yo. M pa t nan prizon. Dayè penitansye se yon lanfè, se yon simityè. Sa n konnen penitansye? Non selil depi nan mèkredi swa pou antre jedi, gon moun ki mouri nan yon selil. Yo pran yon dra yo mare l. Yo rele anbilans. Dèske kout bal ap pete, anbilans pa ka desann penitansye, yo fè mò a fè 4, 5 jou ap dòmi avèk tout moun yo anndan selil la. Èske nou wè nan ki koz, nan ki fason malere ap viv nan penitansye? Tandike yo menm ki vòlè 4.2 milya kòb petwo karibe, kòb CIRH, kòb peyi a bwote al konstwi aletranje, tandike se menm yo menm ki kanpe k ap trennen malere malerèz al dèyè bawo. Jodi a, chèn nan kase. M ap mande chak grenn Ayisyen konsekan, foule beton an! Mòy! Mòy! Mòy se frè m ou ye. M ap pale avèk ou. Ann ale nan sans pèp la. Nou prale nan sans pèp la. Dayè si Arab moun li ye jodi a, Mòy konplis ladan l. Anèl Belizè, nou konnen se ekip mwen nou ye, se avè nou m te konn batay. Mòy! Tòlbè Alesyen chèf gang li ye. Moyiz Janchal. Nou fè 5 an nan lari ansanm. N ap batay! Kont Michel Martelly. Jodi a si w ap fè yon batay Mòy, ann ale nan sans pèp la. M pa di ke se sa nou vle k pou pase. Se pèp la k pou deside. Pèp la ap deside. E se si pou wikenn nan la, fòk gon prezidan enstale nan palè nasyonal. Pou wikenn nan la, ap gon prezidan enstale nan palè nasyonal. Pou wikenn nan la, dwe gon prezidan enstale nan palè nasyonal. Libète ou lanmò, chak grenn Ayisyen. Ann foule beton an pou n delibere peyi a ansanm, pou n viv ansanm. Bwavo tout moun. Theriel Thelus di w konsa ou se pòt pawòl gang yo wi, men ou fèk sot di la pou tout moun. Theriel Thelus si l pa site non Arab li pap fè views. Chak jou site non Arab Theriel, site non m. Se views ou bezwen fè, fè views. Arab pap Arab pap retade. Arab ap kontinye goumen jiskaske peyi a delibere. Mèsi bokou. Kòman moral la ye a? Moral la toujou wo. E n ap kontinye goumen jiskobou pou n delibere peyi a. Pa gen wout pa bwa. Ariel Henry, DDN! Ariel Henry, DDN! Ariel Henry! Ariel Henry! Deyò!